Gen moun ki konnen pou yo bouyi fèy zanmann pou tansyon, se yon fèy pou yo pran. Non, e pa pran, e pa pran pou pran. Se tonbe pou fèy la tonbe. Se lè l fin tonbe atè, epi lè l tonbe a, ou pran l ou bouyi l. Lè l tonbe, menm jan l tonbe a, konsa tou, tansyon ki te wo a, l ap bese l. Waw! Ok, sa se yon pye zanmann nan zòn Maslin. Donk m konn tande moun y ap pale nan Maslin, m pa konnen si gen anpil moun ki konnen zòn nan Maslin. Sa se yon pye zanmann, m konnen zanmann nan bon pou anpil choz. Pa egzanp, yo di si w fè tansyon, ou kapab chita anba yon pye zanmann, ou kapab pran fèy la ou mete sou tèt ou, ou kapab bouyi l. Yo di tou, e lougawou konn vin poze sou pye zanmann, e sa k fè anpil gen moun ki pè plante pye zanmann lakay yo. Donk nou pral wè istwa sa avèk Daniel Joseph. Daniel, kòman nou ye la, anfòm? Nou trè byen, anfòm. Nou salye tout moun. E nou remèsye w pou travay sa ke w ap fè a ki trè enpòtan paske nou vwayaje vrèman, n al anpil kote nan lemond, men peyi nou an nou manke konnen l, menm ti zòn lokalite nou yo nou pa konn sa k ap pase ladan yo, nou pa konn istwa yo. Sa se yon aberasyon. Alò wi, kòm ou di l la, ou nan bitasyon Nenèn Maslin Kolo. Nenèn Maslin Kolo. Ki bò l te rete menm? E se la li rete la. Kote w pase nan simityè yo, talè m pral montre w simityè a. Ok. E kote ki gen kèk bagay, m pral esplike w enpe de simityè la, lè w rive ladan li. Men se la l leve, se te yon grand dam, yon trè grand dam. Se sa k fè li tèlman te gen kapasite, enben zòn nan tou pote non l. Maslin. Maslin. Nenèn Maslin Kolo. Kolo a e siyati li, Maslin Kolo. Men nou konnen Nenèn nan se yon non de respè Darati yo oubyen Danti yo te konn toujou bay a moun ki te gran yo. Donk Nenèn nan se pa marenn li vle di? Wi, sètènman. Ok. Sètènman. Sa vle di tout moun se marenn yo te konn rele l, e pa rapò respè yo gen pou li. Ok. Paske se pa ti dam piti, piti, se pa ti dam piti, e pa zòn ki piti tou. Paske depi w rive ka Maslin, ou rive yon kote paske li gen tradisyon pèsonèl la li menm. Ok. Donk, li pa gen pitit ki ap viv toujou oubyen pitit pitit pitit? Wi, li gen pitit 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 li, zantray li yo la. Tout moun sa yo, yo menm, yo rete nan zòn nan. Ok, ok. Ok? Tout zantray yo, yo rete nan zòn nan la. Donk, aktyèlman n ap filme yon pye zanmann. Kisa ou ka di nou de zanmann egzakteman? De, anfèt, pye zanmann. Zanmann, de pye zanmann, pye zanmann se yon bon pye bwa. E dayè anpil moun itilize l kòm lonb. Nou tout konn sa. E malgre l bay pwoblèm. Men se yon pye bwa ki gen anpil sekrè ladan l, anpil vèti. Ok. E kòm ou t ap di l talè a, pa egzanp, gen yon bagay anpil moun pa konnen. Gen moun ki konnen pou yo bouyi fèy zanmann pou tansyon, se yon fèy pou yo pran. Non, e pa pran, e pa pran pou pran. Se tonbe pou fèy la tonbe. Ok. Se lè l fin tonbe atè, epi lè l tonbe a, ou pran l ou bouyi l. Ok. Lè l tonbe, menm jan l tonbe a, konsa tou, tansyon ki te wo a, l ap bese. Waw! Donk nòmalman mwen menm lè m pran li, se nan pye a m pran l. Ou pran l nan pye a. Anben, jan erè sa anpil moun konn fè ki fè yo wè li pa pote rezilta pou yo. Ok, lè sa l pa fè ankenn efè. Li pa fè efè. Donk fò fèy la tonbe atè. Fò l tonbe atè. Ke l mi, ke l sèk. Wi, mi. Mi k tonbe atè a. Ok. Se li pou pran. Donk tout moun k ap gade la, si w bouyi fèy tansyon pou tansyon, donk se lè l sot tonbe atè. Se lè l sot tonbe atè a l ap ba w egzakteman efè dezire a. Men se pa lè w kouri moute pran l lan. Lè w moute pran l lan, li kapab toujou fè yon bagay paske zanmann nan li menm li gen kapasite sa a pou l kapab bese tansyon an. Men vrè rezon an depi w fè sa, m di w la la, moun nan mèt al fè esperyans l ap wè rapidman tansyon l ap bese e se si fò l fè yon tès pou l pa bese l twò ba paske l gen dwa vin ipotandi sou plas. Waw! E lè ou chita anba pye zanmann nan? Lè w chita anba pye zanmann nan, li fè yon pakèt vèti. Sa vle di, si w se yon moun ou ta esoufle, ou se yon moun kòlè w ou gen tansyon, ou chita anba zanmann nan, ok, e sitou pye ni, pou konekte avèk tè a. Epi lè sa a, w ap jwenn tout bagay. Ou ta santi ou pa byen tou, ou vini epi ou kouche anba pye zanmann nan oubyen ou kanpe avèk pye w atè jwenn tè a, epi l ap fè anpil vèti pou ou. Ok, donk si w gen bagay nan pye w, li p ap fè efè? Si w pa gen bagay nan pye w, si w gen bagay nan pye w, li p ap fè efè paske w pa konekte avèk tè a. Paske koneksyon, vrè koneksyon nou, nou bezwen anpil moun maladi lontan granmoun yo te konn leve nou, yo te konn mache pye atè, nou te konn ap joure yo. Anben anpil moun ap di, mwen ap di yo sa la, lè yo leve lematen, manyen mache, manyen leve pye atè, mache nan lakou yo, met pye yo atè pou yo ka konekte yo, pou kapab pran fòs, enèji. Nan lawouze nou konn wè granmoun yo te konn genyen an, pa t gen moun ki te konn wobis pase yo, pa gen moun ki te gen fòs pase yo. Kounye a nou malad chak jou, tout tan, nou wè timoun yo pa wobis menm jan ak moun lontan yo. W ap byen pale wi la. Wi, ou konnen. Ok. Donk, e lè bannann, anfèt, se lè zanmann nan bon ou manje l. E lè w manje grenn zanmann nan, sa. Lè l bon, bon, pou zanmann nan, li bon anpil, li bon pou somèy, se yon somnifè ke l ye. Ok. Ou manje grenn zanmann nan tou, se yon trè bon somnifè. Si yon moun gen pwoblèm somèy, ou manje zanmann, w ap dòmi touye tèt. Sa w di m la a? Wi, se yon vrè somnifè natirèl ke l ye. Donk moun nan pa bezwen oblije al achte konprime. Si l pa gen yon maladi ki plizoumwen grav, li gen yon pwoblèm somèy la, enben li mèt just pran zanmann, manje po a, epi kale, fè kale pou li, fè bagay pou li, manje li kòrèkteman, epi ba baton. Byen, byen. Sa vle di gen anpil sekrè nan nati a. Donk nan yon pye zanmann, li gen yon pakèt pakèt sekrè ladan l. Men gen kèk bagay lòt moun yo konn di, kesyon mistik la, bon, nou konnen, n ap viv nan yon peyi ki esansyèlman mistik, ezoterik. Ayiti se la tè asansyone. Tè asansyone, sa vle di, nou konn di se tè wo, tè montanyez. Sa e nan langaj popilè. Men se tè asansyone, sa vle di tè ki se kapital espirityèl di mond e de linivè ke li ye, nan kesyon mistik.